Azadi, kisa w gen? Sa w santi? Kisa w gen? Sa w santi k ap fè w mal? Pa pou li. Pa pou mwen. Nan Miami, Florida, m kwaze on dam k ap kriye pou chen l ki malad. Konsa tou, ak gwo lanbi, on larivyè dlo tanmen kouri nan je m san kanpe. Dam lan kriye pou chen l, konsa tou m tonbe kriye pou Ayisyen m. Kriye pou Ayisyen chak jou k ap diminye, ogmante. M kriye pou Ayisyen chak jou k ap mache san konnen kote yo prale, kote y ap rive. Kriye pou chak grenn ti mirak ki tonbe nan basen yon fanm k ap akouche yon ti bebe nan peyi sa a. M kriye pou tout timoun ki pa vle sispann dòmi lè yo konnen demen maten Ayiti yo pral leve. Kareman dam lan tonbe kriye pou chen l, sanzatann m tonbe kriye pou Ayisyen m. Kriye m pa fasil dayè, gaz lakrimojèn pa kite on ti gout nan nawè m. Men jou sa a, envolontèman m tonbe kriye pou Ayisyen m. Kriye pou Ayisyen lè m gade jouk kouwè l ye la a, pou Ayisyen manje, se nan rasanblaj, fòk youn pote bwa, youn pote pwa, youn pot diri, elatriye. Wo, m kriye. M kriye pou m wè lekòl, se pa aksidan sa louvri, pandan tout timoun ap pase nan bakaloreya, malgre anpil ladan yo lekòl Miami-Dade, mèsi ministè. Kriye pou m wè inivèsite tounen makrèl, nan pwen refleksyon ak remèt memwa chak jou etidyan se kapòt y ap chire. M kriye pou m wè jan Leta pa janm fè defisi, poutan pou tout jenn fanm ak jenn gason jwenn yon ti lamama, fòk yo gen yon bout kann nan bouch yo lannuit kou lajounen pou y ap souse. Dam lan kriye pou chen l, mwen m tonbe kriye pou Ayisyen m. M kriye pou fizik, m kriye pou estrikti, m kriye pou timoun k ap aprann enfimyè ki lage de bra pandje andeyò pou y al fè staj nan pran konfò ak rekonfò. Aprè tout, no lisans yo yon bò, pwostitisyon yon lòt bò, poutan pa plis ke 15 000 goud k ap tann yo. M kriye pou medsen, menm pou yo pa gen swen. M kriye pou polisye chak jou nan solèy k ap griye anpil fwa yo soti nan pita, lakay yo p ap rantre. M kriye pou frèzesè k ap anpile pa 5000 pou ban yon sèl pastè manje pandan yon sèl grenn Jezi te nouri 5000 moun jouktan yo rasazye. M kriye pou pastè k ap preche chapit divizyon ant kretyen ak kretyen, vèsè reziye pou jwenn wout paradi pandan menm lekòl yo fè pita yo p ap frekante. M kriye pou malfektè ki pa sispann fè moun ap gad de pwent zòtèy yo epi tann lè l fè bren nan simityè yo pral tann yo. Wo, m kriye. Pelia cheri, prete m on mouchwa. Epizòd, Ban m on ti van ak on ti volim. M kriye pou Ayisyen nan fè plezi, fè alsiyis ak gwo vwa, ban mwen l, foure l, aprè on ti tan yo k pral di, m vle pa vle, fò l ale. M kriye pou Ayisyen chak jou k ap mòde dwèt yo, k ap kraze brize pou on ti monnen, k ap boule mache, lage machann nan dezawa ak kòb ponya. M kriye pou Ayisyen k ap kraze lopital, ki fè jouk jounen jodi a lopital m te fèt la m pa konnen l, yo di m se Bon Repo l te ye, brèf. M kriye pou koulè, m kriye pou nwa, m kriye pou blan, m kriye pou je, m kriye pou vèt. Wo, m kriye. M kriye pou bèt, m kriye pou vètè prive, m kriye pou vètè leta, m kriye pou pwodui nasyonal, m kriye pou pwodui enpòte, m kriye pou desten, m kriye pou lavi. Wo, m kriye. Si m pa t Ayisyen, m pa t ap mwen. Si m pa t Ayisyen, m pa t ap byen. But guess what? Si m pa t Ayisyen, lè konsa m te ka lwen. Master Brain. Mèsi manman m ak papa m ki te ban m non sa a, Mazaki Masina. Sinon, ann Ayiti m pa t ap janm travay ni vwayaje. Dam lan pa kriye pou mwen, l kriye pou chen l. Mwen m pa kriye pou li, m kriye pou Ayisyen m. M pa pou li, pa pou mwen.